pral moman retounen. Kan l pral la? Maki! Pa rele. M ap tou vin pou vini twò pati ansanm avè m. M pa byen konn sa w ap di m nan la. Lè w pral bon mwen menm m a retounen. Ale pa tounen. Yes. Mwen mwen. Oh, te non men. Oh. Sa fè non? Ah, poze men. Ap pase. Sa te byen men. Mwen poze baz. M gade men. Sa tou tris men sa ka sa te byen men. Kòman ti bout ye. Madanm nan, kòman madanm nan ye? Kite l lakay la la man. Ap pale anpil nan tèt mwen man, m oblije sòti man. Kòman sa ye menm? Bon ou konnen man. Nou poze. Antouka man, menm lè w tande madanm nan ap pale man, e madanm ou l ye nèt. Madanm mwen li nèt se vre man, men yon pwoblèm. Madanm ou l ye. Gen de bagay man difisil man pou sipòte l man. Fi an pale, l pale, l pale, oh. Bon, kisa k pase? Di m kisa k pase k fè l ap pale? Men se yon pwoblèm li genyen. Bon, se yon pwoblèm se vre men. Men, m rete, ok, m just rete konsa m chita nan telefòn, ou konnen ke lè m sot travay trè di, bagay, m bouke, epi m fè yon ti chita nan telefòn nan. Li kòmanse, oh, tout lasent jounen w nan telefòn, m pa wè sa w itil. Fòk ou bay pitit la love. Men tout antan men, m ap bay, m jwe ak timoun nan men. Ou konprann? M vini m bouke, m just fè yon ti chita, pale anpil pete pye men. Bon. M'en li sòti li pa gade lè li sòti li pa janm tounen. Li mèt tou rete kay zanmi sa. Li pa bezwen met sago li la. Men lè li pa janm tounen epi tou m'ap rele l nan telefòn li pa janm pran apèl mwen. Men sa k pase, vrèman vre, m ka konprann li. Si w sot travay, premye sa w dwe fè, se anbrase bebe a. Ou pa ka pase dirèkteman w al nan telefòn. M anbrase l e m benyen tout bagay, m manje men. On ti poz m ap pran men. Tande, tande. Se zanmi m ou ye. Pe enpòt jan sa ye, madanm ou dwe priyorite w. Fanmi mwen, se san w. M konnen sa vrèman ap boule w, ap ba w pwoblèm. Ale men, vin chita, vin chita men. Vin chita men, vin pa pale. Fanmi w ye baz. Vin chita, chita. Yad. Fò w kalme w men, fò w kalme w. Pe enpòt l ap pale men. Sa l di w fè yo, ede l fè yo. Èske kisa w panse? Ou pa ta panse l gen rezon? Sa fè m pa fin panse l gen rezon, se ke m wè mwen menm m ede l. Kòman w ede l? Men li menm se zen li renmen menm. Men sa w ap fè. M poze l kesyon, l pa m di l ki, m mande l kisa l vle m fè pou li. Li pa okipe l. Men sa w ap fè. Ou wè l ap pale konsa? W ap al lakay ou. W ap pale avè l. W ap mande kisa, ki pwoblèm ki fè ke l ap pale konsa. Dakò? Mande li, pale avè l. Pale avè l avèk dousè. Pa pale avè li avèk awogans. Sa p ap mennen nou pyès kote. Ok. M tande, m tande tout sa w di yo baz pa m. Nou gentan gen yon bebe, imajine w. Fòk nou pran yon egzanp pou bebe a. M gentan tande tout sa w di yo menn. M gentan tande tout sa w di yo. Men, antouka. Sa n ap fè, kòm li deja fache, e ban m yon kote m dòmi la epi demen, demen m al pale ansanm avè l. Dòmi pou kò l nan kay la. Ou pa kapab. Kite l dòmi nan kay la, li pa bon. Se pa sa k solisyon an non. Solisyon an se ou menm ansanm avè l ki pou chita pou nou planifye. Paske se nou de a ki yon egzanp pou bebe. Bebe a se nou l ap pral swiv. Bon, e si m rive nan kay la m jwenn l kontinye fache ap fè bri? Tande. Ou konn kòman fi ye, wè lè l ap pale, pa reyaji. Jis rete kalm. Mwen renmen konsèy sa baz, mwen renmen konsèy sa. Men, m ap tou lase pye m depi kounye a. Degaje w baz. M kontan revizit la men. Anpil, anpil respè. Salye bebe m tande. Pa gen pwoblèm frè. Ya, n ap pale. N ap pale baz. Ya. Ok, fyè men. Ya. Bagay fanmi sa yo baz. Si yon moun pa pran byen avèk medam yo, ou ka nan kont avè yo chak jou. Fòk gen anpil metriz avè yo. Kote w ap rantre la? Lakay mwen m ap rantre. Lakay ou w ap rantre. Kay sa ou te peye l? Sa pa enterese m. Kiyès ki pou te peye l, pa ou ki pou te peye l? Sa vle di, depi m vini la, fòk ou ban m pwoblèm? Kote w te ye? An premye lye, di m, kisa w genyen menm? Sa m genyen? Wi. Pale avè m. M pa ka nan yon diskisyon ansanm avè w. Ou wè lè nou nan diskisyon w ap chita la, ou pa ka pral kay zanmi. Bon m di w. Sa k fè m sòti m al lakay zanmi an, se pou m kapab al kite panse m poze. Ban m yon chans pou m viv. Kisa m fè w ap di m ba w chans pou viv la? Depi m antre se yon pale anpil, se yon diskisyon, se bebebebe nan ti zòrèy mwen kèt! M pa wè sa m fè w! Ou pa t ap janm ka wè sa w fè vre. Ou pa t ap janm ka wè sa w fè. Tout m ap pale ansanm avè w, m gon bagay nan kay la, m di, Nakin ede m fè sa, ede m fè sa, ou fache sou mwen, oh si w pa ka fè l, sesi sela, ou vire ou pati. M pa t ap kase rad yo? Lè m t ap kase rad yo, kisa w te di m? Ou t ap kase yo, m di w jan w t ap kase l la li pa bon. M pa pale de jan l pa bon an. Men poukisa w pa t di m konsa, cheri, men di m kòman pou m fè l? Ok, ok. Ou frape bagay la, epi tou w leve, ou pati, w al kay zanmi w, w al fè pil tan, gad katalè w ap vini. Cheri, ann kite pwoblèm nan, ok? M pa renmen fè diskisyon ansanm avè w. M pa renmen sa. Men si w pa renmen sa tou, fò w kapab soumèt ansanm avè m. E pa paske m se fi, kòmsi pou w ap di konsa ou pa rete ansanm avè m. Si m gen yon bagay, ou ka ede m fè l. Cheri, silvouplè, ann nou kite diskisyon, bebe. An nou kite l ok. Jan m di w la li pap bon pou timoun nan. M pa ta, m pa vle fè diskisyon ansanm avè w ankò. Si se yon bagay ki pa bon anndan fwaye a, si se yon erè m fè, si se yon bagay m te di w ki te fè w mal, padone m ok. Chak jou w fè erè. Men se. Chak jou w fè erè. Ou wè lè w sot travay, depi w sot travay ou vini, se benyen w ap benyen. Bon ou gen dwa menm pa menm benyen menm, ou lage kò w, ou pran telefòn ou. Se tèk, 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 sa w ap fè nan telefòn nan ou pa konnen. M ap korije sa kounye a. Ou pap korije. Bondye. Ou pap korije. Paske se toutan wap fèl ou pap korije. M dòmi a jan m konn wonf jan. Ou pap korije. Kontinye nan fache w. M ba w vag. Ok? Ou ban m vag? Avan m pa kapab. Ou wè si w deplase la wal kay zanmi w nan ankò, ou ap tou deyò. Ou wè malèt ou a la map tou voye l deyò a pou ou. Bagay sa koupe m li sèk a fè nan diskisyon ansanm avè w, wap vire pou w al kay zanmi w nan. M pa nan bagay sa mwen menm. Yo baz pa m. Ah sa nou te pale an men anyen pa mache baz. Ah tout sa m te di w yo, yo pa mache? Bon M pa wè sa m te kapab di w ankò non. Tout eseye m eseye pale avè l men e diskisyon pi rèd l ap fè men pi l pale anpil men m eseye pou m konprann pou l esplike m sa k pase l men anyen pa mache baz. Ah m pa konn sa m ap fè non e m pa konn sa pou m fè pou li ankò non men. Wi men m tou m pale ansanm avè l mesye m chita a 2 ansanm avè l depi lè m antre a son diskisyon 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 m chita m pale avè l pou m fè l konprann mezanmi li diskisyon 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 wi Ebyen ok baz. Men dja. Dja freo. Wap fè manje pou m ti manje non. Kisa wap mande manje a? Ou menm cheri kisa wap mande manje ankò? Sa wap mande m? Ou pa ka al dèyè manje la wap desann wal dèyè manje la ou manje oh gen moun ki ret avèw la. Depi maten ou te leve ou te pati kounye ou vin mande manje. Al pran manje ou manje. Epi reflechi byen reflechi. Mwen wè sa. Leve. Kounye a li pati pati fè tout jounen l deyò kay zanmi l. Kounye a l al pran ti manje pou mwen cheri manje. Ou t ap ri m.